Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Gerline Delma. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Mwen vin montre nou kòman ou kapab aktive anons sou videyo ou yo byen rapid lè w fin monetize mes amours. Ok, tou dabò nou ap bezwen ale nan YouTube Studio e ke ou te telechaje sou telefòn ou an. Ok. Si n ap gade, sa yo se lis videyo mwen genyen yo. N ap wè videyo sa yo, yo an vè, sa vle di mwen, si m yo la an vè, mwen aktive. Mwen aktive anons sou yo deja, piblisite pase nòmalman. N ap wè gen videyo ki an gri. Ok, sa ki an gri yo, videyo sa ki an gri, li pa aktive, e mwen poko aktive anons sou li. Si nou prale nan lòt, sa ki an jòn nan la, si nou wè la an jòn, sa vle di li pa, mwen aktive l deja. E nou rete pa monetize pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Sa ka rive ou fè demand lan lè ou wè li an jòn, ou fè demand lan epi YouTube ap reponn ou. E sa ka rive li reponn ou pozitif oubyen negatif. Li ka di w videyo an p ap monetize, konsa tou li kapab monetize, l al gade pou l wè kontni ki gen ladan l. Epi li monetize. Dakò mes amours, nou pral antre dirèk e nan sijè an. Ok, ou klike sou videyo ke ou bezwen aktive anons lan. Ou ale sou ti kreyon an, ou klike sou ti kreyon an. Epi, ou prale w ap wè si mo la make monetizasyon. Ok, ou klike sou li. La, li make dezaktive. Ale nan ti klòch lan, ou poze l epi ou pran aktive. Lè w fin pran aktive, etandone ke mwen menm, pa m yo li menm, yo te, mwen deja konn aktive sa yo, epi ti sa yo ap ba ou konsa, ti kaze sa yo, w ap jis klike ladan yo konsa, klike la, nan tou le 4, la, wè, avan la videyo, pandan e aprè, a gen 3 piblisite ki pase sou videyo yo. Lè w fini aktive l konsa, w ap retounen, w prale nan ti flèch sa la, ou klike sou li, epi ou prale nan anrejistre ki adwat men nou la. Ou klike sou anrejistre, pral gen yon ti mesaj k ap vini pa anba men nou ki di modifikasyon tou piti, anrejistre la, videyo m nan gentan. Siy la gentan aktive. Dakò? E si mwen fè l lan, li pa monte, yon lòt moman, l ap monte. Ok. Ok, w ap gade la, w ap wè videyo an, men siy la, li gentan monte. Siy la gentan monte sou li. Dakò mezanmi, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje l avèk zanmi oubyen fanmi w, ou p ap regrèt mes amours. Se te yon plezi, babay tout moun, a la prochèn. Ciao!